Depi nan rantre zòn nan, nou te sispèk gen yon bagay k ap tann nou. Frechè ak kantite pyebwa tou vèt bann siyèl la. Nanjon, yon ti lokalite nan Lasikri ki sanble tèt koupe ak yon zòn boujwazi, wout la trase yon fason ki rale mennen vini, li di w rantre pi fon. Li make 5 è 36 minit nan aprèmidi, yon 27 septanm, jounen l pral fini. Yon bout bwa ki sèvi l mato ak yon manchèt k ap frape pou fann materyo yo. Bri sa a ankouraje n rantre, sanble se dènye kouch travay pou konstwi yon dènye chèz paske jounen an pral fini. Angelo ban nou do l pito, yon bout pantalon sou li san mayo, l ap pale avè nou, li pa sispann travay. Se Brezil li te pral chèche yon lavi miyò. Viris kowona a te kanpe pwosesis li a. Djobe se zanmi Angelo ki montre l fè metye chèz la. Misye pran mezi, l make, l di m koupe la, m koupe, bon, m ap kontwole tout sa l ap fè yo, men lè m fin kontwole tout sa l ap fè yo, kounye a li fann devan m, li fann yo, l kare yo devan m epi l travay yo, jan l travay li a, epi m jis gade. Pandan de twa jou, tanzantan, tanzantan, bon, m pa pran anpil tan. Bon, m vin abil ladan l, men an menm tan, m pa t konn trese chèz. M gade l ap trese, m fè l. Pa gen travay ki fasil tout bon. Pou reyisi vi w, fòk ou travay di, metye chèz bwa yo bay lavi ak jèn gason sa, Angelo gen yon eksperyans l ap fè nan vi a. Chèz la pou yon bagay ki se pou yon metye ki dous, men oblije pou fè kòb, fò w di. Fè chèz la, si m di w pa gen kòb, konnen m ap fè peche, li gen kòb ladan l. Ou konn nan pral la, fò w redi, fò w redi, men ou gentan konnen e redi pou redi pou fè kòb, m fè kòb ladan l, paske m ap vann ti chèz la, e fòk yon moun ta moun mwen, yon pòch mwen pou m ta ba l yon ti chèz pou 30 dola. Ti chèz la m vann li 200 goud. Asnèl se yon eritye tout metye papa l yo. Li rele tèt li wa nan fè chèz, dayè se pwofesè Angelo nan metye sila. Bon, non pa m se Asnèl. Bon, metye sa e papa m ki te genyen l, paske depi e metye papa m genyen, m pran tout. Men e pa li k montre m non. Entèlijan m ki montre m tout metye papa m genyen. Paske nan chèz la, li te konn fè kay, m moute kay, li konn fè bawo. Lontan l ap fè chèz. Ekonomi l repoze nan aktivite sa. Metye sa pote anpil mwen paske m konn fè anpil chèz al vann Pòtoprens. Lè sa m te piti piti menm chay m pa t ka pote. Depi l te tou piti, li te konn al vann chèz Pòtoprens, alòske kontra yo isit pa twò gra. Asnèl ap Angelo gen kontra, menm si yo piti, men nan Pòtoprens, yo vann plis pase sa. Pwen sa e konn gen moun ki mande m 2 douzèn, 3 douzèn pou lekòl. M konn annik ba yo soti, m di yo ak tan m ye a, m pa ase genyen l, epi m di l m ap vini, m al dèyè rès yo, epi m pran lòt moun, m pote yo ba li. Men e Pòtoprens, se pa isi. Kontra sa, men m konn fè nenpòt 30 douzèn m al Pòtoprens. Pi gwo kontra yo Pòtoprens, nou fè yo, nou mete yo nan sak, lè n rive anwo n monte. Kantite moun ki pratike metye manyèl yo isit ann Ayiti, yo pa anpil. Angelo ak Asnèl mete tèt yo ansanm pou fè atelye chèz pay ki itilize anpil nan restoran, lekòl, nayklèb, elatriye, ak yon koulè ki tradui kilti natirèl. Rogenson Lubin, Rezo Radyo Televizyon IBS.